Ann gade èske vrèman li posib pou ke espri kwape oubyen chase espri ki nan tèt yon lòt moun. E mwen pa pèdi tan e m pa vle pran anpil tan tou, n ap fè yon ti pale e m swete ke ou konprann trè byen. Genyen yon bagay pou nou konprann. Jan, sitou jan moun legliz yo ap prezante l la, montre ke y ap kwape espri, y ap voye le sang de Jésus, y ap fè sesi, y ap fè sela. E m pral di nou klè ke detwonpe nou si n panse ke legliz kapab kwape yon espri ginen, yon espri nan vodou depi w fèt ki chwazi w pou ke ki reklame w, k ap mache avè w, k ap vibre nan ou menm de ou piti, epi espri sa, piske espri sa vibre nan ou, espri sa abite nan ou, espri sa ou avè l ki fè yon sèl, kote ke pou w al legliz pou nan di wi, li voye espri sa jete, li kwape espri sa. Just sa se fo, enposib. Pa egzanp, m ta di ke Ou genyen Danmbala ki reklame w depi w fèt. Oubyen ou genyen yon lwa ogou, kèlkeswa ogou li ye a, oubyen ou genyen Ti Jan Petwo ki mache a, ki reklame w depi w fèt, ki la k ap mache avè w, oubyen ou gen Bosou ki avè w depi w piti. Ok, m site non espri sa yo pou w ka konprann. Depi nan nesans ou, ki resevwa w, ki di w byenvni, ki akonpanye w pou ke ou grandi, Ou sèlman bezwen de kondisyon pou kapab eveye espri sa nan ou, pou kapab travay avèk li e li menm pou kapab akonpanye w nan tout sa w dwe fè nan lavi. Ou rive legliz, legliz la fè w konnen ke espri sa, ok, espri sa li pral kwape l, espri sa li pral chase l. Si l chache espri sa, just li menm, ou menm tou fò l te ka chase w tou pou l ta chache espri a. Paske wa espri a deja fè yon sèl. Depi w ne se konsa nan tradisyon pa nou e menm nan lòt peyi etranje yo, moun sa yo depi yo fèt, yo menm yo fonksyone sou anj gadyen, ok, yo fonksyone sou anj gadyen, depi yo fèt yo gen pwòp anj gadyen yo ki deja la, ki akonpanye yo, kote ke sa yo pa ka dekole avè l. Sèlman yo konn bezwen al pran de enfòmasyon konn kòman pou yo kapab envoke Anj gadyen yo fè mache avèk yo. Men nou gen lwa. Se enposib, enposib, kèlkeswa kote w te legliz, w ap danse legliz, w avèk lwa, w ap, ou pastè a li menm, li reklame, pastè a ap fè travay li, l ap priye, l ap di le sang de Jésus avèk tout lwa ki reklame l la nan li menm. Lwa sa vibre nan li, dèfwa se menm lwa sa ki ede li, ki fè l santi ke li gen yon don pou ke li fè travay l ap fè a anndan legliz la. Ok, menm pastè sa k ap di w ke le sang de Jésus a, menm pastè sa k ap di w l ap reklame, l ap, li vle kwape espri sa nan ou, li gen, ki ou vibre, gen vibre nan ou a, pastè sa li menm tou, li gen yon espri ki vibre nan li, li di w wi se Jezi, li fè w konprann ke se Dye, se Sentespri, ebyen espri sa li pa lòt ke yon lwa. E se lwa sa li genyen pou l manifeste sou fòm ke w renmen an, kote ke w renmen an. Men jan gen de lwa di w, se legliz m santi m byen. Se la m pyafe. E ou pral gen de moun tou ki vrèman te gen don, lè yo kite legliz, yo vin don an bese, se paske espri ki reklame yo a, espri ki vibre nan yo a, espri sa yo, se anndan legliz, yo jwenn kote pou yo egzèse pouvwa yo pi fasil. Ok? Se pou m kapab, m ap fè sa pou m ka fè eseye konprann. Ebyen, li enposib pou ke yon moun ki, kèlkeswa tip de moun te li a, pou di ke li kwape oubyen chase yon espri ki nan ou. Men, li ka posib tou pou ke moun nan kwape yon movèz espri. Paske espri ki nan moun nan, Li gentan konnen espri ki nan ou a la pou byen ou, li la pou pwoteksyon ou, li la pou tout rezon avè w, son misyon ke l gen avè w, ke l pa gen dwa dezatache avèk ou. Sèlman l ka dòmi nan ou, lè l dòmi nan ou menm ou gen pou eveye l. M toujou di nou sa. Kounye a la, espri sa li menm, ou gen nan ou a, pastè a menm di w se Bondye, li di w se Jezi, men se espri ki reklame l ak nan li. Di sa byen. Se lwa k nan li reklame l ak nan li. Kèlkeswa moun li te ye a. Kit moun ap pale, l ap joure, voye pye, li konsyan l konnen li genyen l. Pa okipe l. Ok. Ebyen, si mwen nan yon lye, Kote ke mwen m ap fè, m ap fè, m ap koze de rityèl de pirifikasyon. Kote ke m vle jete tout enèji, tout movèz enèji, paske nou konsyan gen movèz enèji. Ebyen, si gen yon moun nan sal kote m ye a, gen yon movèz enèji sou li, sa yo rele movèz espri a, ki vin sou moun sa, nan moman ke n ap fè rityèl de sante, rityèl de pirifikasyon, nòmalman, movèz espri sa, nou sipoze voye l jete. Kit li te legliz, nou sipoze voye jete, kit nou te yon nan yon sèvis vodou, nou sipoze voye jete, nou te nan yon seremoni vodou, fòk nou voye enèji sa jete. Sa, pa vrèman fè konprann se legliz ki ka fè l, men legliz yo fè konprann ke sa se Bondye k ap travay, men, just se yon bagay ki natirèl, se yon bagay ki nòmal. Si m gen pitit mwen, ou m gen madanm mwen, oubyen m gen frè m, m gen yon zanmi m, ki gen yon movèz enèji k ap ba l pwoblèm, yon movèz espri k ap ba l pwoblèm. Just m ka di l sa pou l fè. Premye vrè solisyon an, premye bagay pou n konnen, premye moun ki kapab debarase tèt li avèk movèz enèji a, se moun movèz enèji a ap anmède a, movèz espri a ap anmède a. Dezyèm bagay, se moun ki gen zye pou wè. Pwoblèm ap di avèk movèz espri sa, sa m di movèz enèji a. Ok? Gen movèz enèji ki la sou, ki la sou timidman, k ap atake w, k ap takle moun nan tout jounen, fè moun nan vilnerab toutan. Moun nan pa janm konn kisa pou l fè. Men, gen movèz espri tou, sa n di movèz enèji a, ki chwazi konn manifeste sou moun nan pou l fè santi ke jan l gen pouvwa sou moun nan, jan l pran pye sou moun sa, jan l met moun sa anba pye l, kote moun nan pa gen dwa anyen nan lavi l. Ebyen movèz enèji sa, li konn pale sou moun nan, sa di se yon demon ki vin pale nan tèt moun sa. Nou gen sa tou, des espedisyon ke yo fè avèk des espedisyon avèk des movèz espri, ki konn dèyè moun sa tou, depi li rive nan yon lye, moun ki genyen nan moman an, moman de santifikasyon nan, moman de pirifikasyon an, li wè l, movèz enèji a rive, otomatikman, li gen pouvwa pou l jete l. Mwen menm tou, mwen ka jete l. Yon kèlkeswa kote moun nan ka jete l, depi w gen zye pou wè l, ou ka jete l. Pa gen afè pou konn ke se Jezi siperyè, se Jezi ki kapab retire demon. Se, se, okontrè, kay ougan yo retire demon pi fasil, pi byen ke anndan legliz. Èske nou konprann? Men legliz la tèlman montre w ke se yo k ap fè travay la, se yo ki ka fè l, yo fè w konprann ke yo ka menm retire nan wout menm lwa ki reklame w, menm lwa ki vibre nan ou depi w piti. Yo fè w konprann yo pral abite, mete anndan w Sentespri, yo pral mete anndan w Jezi anndan w, yo pral mete Bondye anndan w. Ki se jis, ki pa menm egziste. Ok? Ki pa menm egziste. Mwen di n sa ankò, men moun ki ap di w l ap retire espri movèz espri nan ou a, pa w la al gade l kòm movèz espri, pa l la al gade l kòm yon bon espri, ok? Bon espri li gade a, se menm lwa a. Paske depi w fèt, ou fèt avèk sa. Lè w pa chwazi konn sa, w son inyoran. Lè w pa chwazi konnen ke ou se yon moun espirityèl, kote ke ou fèt avèk yon espri nan ou, ou sipoze konn tèt ou, konn espri sa kòman w fonksyone avè l, ou son moun k ap viv dans l'ignorance. E lè w ap viv dans l'ignorance sa, se la y a kapab y a kapab manipile w. Ok? Moun y a kapab manipile w, byen manipile, Konsa, w ap santi ke ou bezwen pwoteksyon moun sa. W ap bezwen pastè sa toutan. W ap bezwen frè sa toutan vin priye avè w paske ou vilnerab. Ok? Paske ou vilnerab. Poutan, ou kapab. Wi, nou kapab jete, nou kapab chase movèz espri, moman ke nou menm nou konnen ke nou bezwen atire sou nou de bòn enèji, men depi gen movèz enèji antre, nou kèlkeswa moun nan ka voye jete. Se pa kesyon de pastè, se pa kesyon de avèk Jezi, se kèlkeswa moun ki nan sant de pirifikasyon, ou kapab jete l. Ou menm lakay ou pou kò w, avèk sèl, sèl nou fè manje a, sèlman, ou ka fè pirifikasyon pou retire movèz enèji lakay ou. San ke ou pa menm bezwen ale kay yon pastè di ou pa gen chans, ou lou, ou santi ap peze w, tou sa. Ok? M panse ke nou ka eseye konprann jan m esplike ti videyo sa. Se fason m te ka fè nou konprann ke sa pa gen afè pastè, Bondye vrèman. Sa se gen afè ou menm ki pou konprann ke movèz enèji yo pou libere tèt ou de yo menm. Se te zanmi w, Ange Eddy.